La, nou gen ansanm avèk nou JJM. Donk nou pap fè pawòl anpil paske nou konnen majorite moun ki ap gade videyo a gentan gen yon pakèt enfòmasyon sou atis la. Men kanmenm n ap kite li entwodui tèt li e li kapab bay kèk ti detay avan ke nou antre danble nan tout detay nou pral wè nan videyo a. JJM kòman kò a ye? Frè m nou la, nou anfòm, tout bagay anfòm e bon. Bon, tout bagay sanse ok. Donk nòmalman pou moun yo la, ou pral fè yon ti prezantasyon byen rapid pou di kijan w rele, byen ke m konnen tout moun yo konnen l deja, ki laj ou, paske sa ap toujou enterese yo, zòn ou sòti. So, ann fè yon ti pale pou moun yo konnen an gwo kiyès ki JJM nan. Non pa m se Joseph Jean Mardoché, mwen gen 23 zan, mwen sòti di kote de Okay, mwen se yon jèn komedyen e aktè, mwen se kondiktè danjen lou, se sa, an gwo se sa. Ok, donk nòmalman nou kapab wè la se yon jèn talan, non sèlman li menm ki se yon komedyen e aktè, e li menm tou ki gen yon kapasite pou ke anjen lou, se sa pa vre? Egzakteman. Donk nòmalman, premye bagay nou pral eseye touche ansanm avè w, se sitou sou rankont ou ansanm avèk Jimmy, se fason ke ann di nou de nou mete ansanm epi nou monte nan mouvman komedi an. Esplike nou kòman sa te kòmanse, èske se okou de ou tou vin jwenn Jimmy ou dimwens te gen yon amitye depi a la baz ki vin bay rezilta sa nou genyen jodi an sitou? Bon, rankont mwen ak Jimmy se yon long istwa men m vle rezime l. E se pandan m ap fè twazyèm, epi misye te nan klas lan tou. Epi misye te vin gen yon mennaj, bagay sa yo, mennaj la t ap domine misye. E mwen menm, yon fwa ke mwen m gen plis eksperyans nan sa ke misye, m t ap bay misye, m ap bay misye may, m ap esplike misye kòman bagay yo ye, epi misye vin wè tout sa m te di l yo reyalite, epi l vin sanse kòmsi vin domine fanm nan kounya la, epi nou tou vin patnè, epi la etan m lanse m nan domèn nan, epi nou tou frape ansanm, e nou kounya la jiska mentnan nou frè, nou zanmi. Men èske kòmsi pandan tout tan an di de twazyèm a kounya, èske sa pa konn rive kòmsi nou nan ti djèl, nou nan ti bif, nou gen ti kont ansanm oubyen ti bat bouch? Non, nou konn fè ti pale, men enpòtan, sa k pi enpòtan nou jere l, se lajan avèk fanm. Depi w wè 2 nèg zanmi yo ka jere sa, pa gen anyen yo pap fè, ou konprann, nenpòt kote yo gen y ap rive kanmenm, ok, se sa ki pi difisil pou jere antre ami. Ok, bon pou kouwè n ap pale ansanm avè w la, ou gen plis pase 171 mil moun k ap swiv ou sou YouTube, ou gen yon 260 mil moun sou TikTok, ou konprann, plis ann pa menm pase sou Facebook menm, se kòman ou konprann nivo sa ke ou vin atenn nan? Ok eske avan ann di 1 an, 2 zan de sla, vwa menm 3 zan de sla objektif la se te sa? Eske sa w te reve a, eske w santi ke w jwenn li, eske se sa ki rèv la? Si m prale brèf, e 3 zan de sla, m pa t vrèman gen nan tèt mwen pou m te gen chanèl YouTube pa m pèsonèlman. Se yon konfrè m te vin kwaze ki rele Nicky, epòk sa tou m te sèlman baze sou chanèl Will Production an. M pa t gen chanèl pa m prive. Anfèt, nou pa t menm vrèman gen ide pou n te pouse avèk chanèl Production an. Ok. Misye te vin ban m konsèy, li di, bwòdè, a, fè chanèl pa w l ap enpòtan pou ou. Ok, lè ou ka toujou atis nan lebèl lan, se vre. Men si w gen chanèl pa w, l ankò mye, l ap toujou bon pou pwodiksyon an. Epi, m tande konsèy misye, m fè chanèl mwen, m lanse paj Facebook mwen. E pandan m ap pale la, Facebook ka prèske 1 milyon abòne epi enkli YouTube lòt lòt paj ankò. Se misye ki te banm konsèy fè YouTube. Ok objektif la pat vrèman sa men kounya la nou m panse nou nan bon chemen an la nap kontinye rèv la objektif la tout bagay. Men se kòman kòmsi pwodiksyon an te vin wè w yn fwa ke w te vin deside ann di avantire w ansanm avèk chanèl pèsonèl ou paske nou konnen gen yon pakèt pwodiksyon la nan moman ki kòmsi m te kapab di kap fè feyton men poutan yo entèdi nan yon sans kòmsi gen moun ki fè chanèl pa yo se kòman DG pwodiksyon a lepòk li te konprann sa lè w te pran yon desizyon konsa? Bon, nòmalman m se, m fè pati de youn nan manm fondatè pwodiksyon. Nou, e nou 3 ki te fonde l, se Jimmy, Wilmick, Fils-Aimé, ansanm avè m. Ok. M te apre PDG an, se mwen ki te vini nan pwodiksyon an. Men m pa pral di e se yon pwoblèm pou lòt moun ki mete rekti, kòmsi ki mete e ann di ki mete. Yon pinga. Egzakteman, a moun ki gen, ki nan pwodiksyon an pou yo pa fè chanèl pa yo. M pa pral entèvni sou sa. Men nou menm nou pa t mete sa, nou pa t met pinga pou moun pa t fè chanèl pa yo. Okontrè, e chak lè gon moun ki gon eksperyans plis, li ede nou avanse plis. Ok, sa vle di, sa pa t janm nan, kòmsi nan sa m ka rele ki se nòm pwodiksyon an, prensip pwodiksyon an pou lòt moun pa gen chanèl pa yo. Ok, chak moun te gen aksè gen paj yo nòmalman. Ok, ann di kounya nan moman la, ou gen yon chanèl ki ap byen mache, Jimmy tou gen yon chanèl ki ap byen mache, men se kijan sa ye ant ou menm ansanm avèk Will Production nan moman an, ni pou Jimmy tou? Nòmalman, ann di an pèsòn, m pa disponib la kòmsi ap toujou ap travay nan Will Production an fizik, men kòmsi espirityèlman nou toujou konekte, nou toujou fè echanj lide, ke nou toujou pataje konesans nou antanke yon manm responsab nan pwodiksyon an, m toujou fè sa ke m dwe fè, toujou pale a PDG a, kòmsi si m wè yon bagay k ap pi bon, m di a ann fè sa, ann fè sa, ok, byen ke m pa an Ayiti an prezan, ok, men m toujou konekte a pwodiksyon an, nou gen trè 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 bòn relasyon. Ok. Se pi gwo bagay ou konsidere kòm yon gwo eksplwa ke ou menm ou fè nan mouvman komedi an? yon bagay kòmsi ki vini ke swa w pa t atann e ou wè w fè l. Se kisa li ye? Nòmalman, majorite sa k vini yo m gentan atann, kòmsi m te gentan atann avè l. Se ann di pi gwo bagay la se respè m, kòmsi aksè ke sa m ap fè a vin ban mwen. Èske w konprann? Paske gen yon respè l ban mwen, gen yon atou l fè m jwenn, e m panse si e nan m te gen dwa toujou jwenn atou sa a, men li t ap pran tan, ok. Ok, li t ap pran tan. So m fyè de sa. E se ki pi gwo echèk ou tou nan mouvman sa a? Bon, m pa pral di echèk, paske dèfwa sa kòmsi yon moun pran pou echèk, m pa pran l pou echèk mwen, m pran l pou yon motif. Ann di ok, m pa pral konsidere tout sa m pase yo se echèk. Se son de motif. Si m ta di w pou fè yon ti pale de kijan ou wè sinema ayisyen an, ann di nan yon minit, se kijan w t ap dekri l? Bon, m pa anvi, m pa tèlman anvi opine, men kòm kesyon an poze, m ap eseye reponn. Jan m wè la, sinema, kòmsi, sitou pou medam yo, vire l tèt anba. Ok. Kòmsi lè w ap pale de medam yo, kiyès ou vize egzakteman? Non, m pa pral pran nan pyèj sa. Ou sou entènèt la, m sou li tou, nou tout wè. Ok. Ou vire tounen w tande zen, w ap wè mesye yo pa nan bagay zen sa. Ok. Paske plis kritik sinema genyen se alèd de medam yo. Mwen sa m ka di medam yo ranje pye yo, m pa pral, m pa antre pi lwen. E la m rive mwen. Donk jan nou kapab wè l sou ane sa, gen yon pakèt feyton, ann di ke aktris nou yo ansanm avèk aktè nou yo jwe. Donk gen anpil moun tou ki toujou, ann di, mete tèt yo ansanm pou yo wè kòman yo kapab rann yon omaj swa avèk aktè ki te pi byen pèfòme a, oudimwens ansanm avèk aktris ki te domine ane a. Donk nòmalman, si n ap eseye gade pou ane sa a, n ap wè ke majorite moun k ap, ann ta di chwazi yon moun pou bay meyè aktris se Fednaelle ke yo chwazi. Men pa kont, gen yon gwoup moun tou ki yo menm plis di nan plas moun sa yo, yo te ka chwazi Win Christoo paske li te riske e sitou ansanm avèk feyton e Maestro Kè wi te fè a, donk gen anpil moun ki di daprè yo menm se kòmsi li ki ta parèt merite l. So, m panse tou ou menm ou nan domèn nan, si w ap fè analiz pèsonèl ou sou dosye sa, kisa w te ka di? Èske w santi ke reyèlman Fednaelle li menm, li kòmsi merite actrice de l'année pou ane sa? Nòmalman, avi pa m sou dosye sa, chak moun gen dwa bay de lane pa yo. Ticket bay pa l, Diwens Promo bay pa l, chak medya, chak moun k ap obsève gen dwa bay de lane pa yo. Mwen menm si gen dwa m ap bay de lane pa m, m pa chwazi youn nan aktris sa yo. Pou mwen menm, ok. Se pou m di w ke m pa ka nan opine kòmsi si kòmsi gon medya oubyen yon pèsonalite piblik, nenpòt lòt moun chwazi di men kiyès li wè k pi pèfòman nan tout aktris yo. Ok, mwen menm m pa ka, m pa ka al di non e pa sa pou te ye. Sa e selon moun nan, daprè li menm, ok. Men mwen pèsonèlman, ni Fednaelle ni Win Christoo se 2 bèl aktris, ok. Yo fè kapasite yo, yo gen pwa sou balans lan. E ann di whatever media gen dwa bay Win, Fednaelle de l'année. via pèfòmans li wè l bay pou li menm. Ok, lòt ane gen dwa se Win Christoo yo ba li, but tou sa tou de medam yo dwe fè, e se travay, travay plis, ou te travay a 10, travay a 20 kounya. Ok, best de lane a m pa kwè l gen anyen ladan l de serye ke felisite w pou sa w ap fè a, bon, ki enpòtan kanmenm, men m pa ka opine plis ke sa. Men si kòmsi ou menm ou te yon medya, ou t ap chwazi pou bay egzakteman yon moun pri sa a ou menm, ki se kiyès ou t ap bay li? M t ap bay tout. M t ap bay tout pase chak fè, tout fè pwa nan balans lan. Non, men kanmenm yo di w dezinye yon sèl moun. Bon, m pa pral fè chwa a piblik, ok? Chwa a nan kè m, ok? Men sèl sa m konnen, Fednaelle, Win Christoo se de bèl aktris, de bon aktris ke mwen renmen. Ok, se sa. Ok, n ap toujou rete nan menm pati sa toujou, paske kounye a nou pral plis touche yon pwen ann di ki plis e kòmsi m te ka di antre nan sa ke w ap fè a. Donk nòmalman si ou t ap fè yon top ann di 3 komedyen pou ane an, se kòman w panse t ap ye? Top 3 komedyen. Bon, si m ap bay yon top, kòmsi m wè tout moun m wè k ap lanse nan moman la, yo fè pwa yo, yo gen kapasite yo, men al chwazi di man 3 m fè, m pa vle kòmsi l ap parèt. M pa plase pou m chwazi top. Se sa e travay medya, ok. Mwen pèsonèlman m gen dwa an prive m di a men 3 top mwen, men m rete piblik pou m di men 3 top, m twouve l pa make sense. Men èske w panse pa egzanp Jimmy te ka nan 3 sa yo? Pa egzanp. Ki Jimmy? Jimmy Bazou. Ah non, Jimmy pa vrèman fè pwa nan dènye ane sa. Ou te ka mete Jeff Oka? Ya, evidaman. Ou t ap mete l premye li menm? Li nan lis la, men m pa di m t ap mete l premye, ok. Men Jimmy se yon lòt bagay. Jimmy plis Jimmy kòmsi Jimmy yon ti jan lejè. Ya, Jimmy pa fè pwa nan moman sa. Se klè. Sa e nan sanm li ye baz mwen, m di remak m fè a. Ok, kounye a nou, ann di n ap avanse vè fen, ann di ti pale sa ke nou gen ansanm nan. Men nòmalman nou pral eseye touche yon pwen e ou menm tou pral gen desizyon e kòmsi pou chwazi pale oubyen pou pa chwazi pale tou e de koze sa. Donk nòmalman e sa pa gen anpil tan nou te kapab wè Jooma te mete yon ti videyo ann di sou TikTok li kòmkwa l ap montre kote ou menm ansanm avè l sòti e kote e nou vin rive. Men se kisa kòmsi m ta kapab di demwazèl sa a, Jooma li menm li reprezante nan vi w, vu ke e ann di sa fè yon bon tan, ta sanble ke nou te ansanm e ke gran piblik lan pa t janm konnen, e ou pral gen yon lòt bagay tou m pral touche ankò, ou pral kòmsi di poukisa ou menm ou chwazi mete sa piblik, bon m pa konn si se ou ki chwazi l oubyen si se moun yo ki e detekte sa pou kont li. Donk sa li menm li vrèman elaji, men kanmenm pale nou de kote ou menm ansanm avè l sòti e kòman sa te kòmanse e kijan sa fè grandi pou l vin rive jiske la. Bon, e mwen menm a Jooma se yon long istwa. Si m ap fè kòmsi fè yon rakousi, nòmalman mwen te kite an pwovens, mwen te vin viv ansanm avèk yon tonton m. E kòmsi m te deplase e via lekòl, mwen m te bezwen kontinye etid klasik mwen, m te oblije kite pwovens, antre Pòtoprens. Men, e tonton m nan ki se pwopriyetè e kay li, so kay la gen 2 pati, li te lwe e yon sè Jooma e yon pati nan kay la. Kounye a la, pandan nou la, nou toujou alèz, toujou pale, yon kadè nou byen, yon kadè nan kont. But se te konsa, nou te toujou alèz konsa. Men, fò m di w byen, konnen lè sa, ti nèg a flè daj, kòmsi n ap fè ti jènjan nou, ou konprann, n ap kraze moun, bagay, ou konprann, se te laj nou. Se laj foli a, fòk nou te fè l. Ke nou vle ou non, depi w gen yon timoun nan espas laj sa yo, ann di 16, 17, 18 an, ou wè l pa kòmsi gen foli sa yo, bagay yo toujou afi. Bon, ou mèt poze tèt ou kesyon, gen bagay, gen defòmasyon. Ok? Men, kounye a la, mwen se te yon demwazèl, m t anvi, kòmsi anvi fè yon moman. Ou t anvi kraze. Egzakteman, se mo a sa. Men, pa gen posiblite. Bon, vre la, n ap bay blag men pwòp la, cheri, bebe, kòman w ye? Kou m pral touche l, bon l ponpe. Se te toujou konsa. Men kounya la nou te vin, sa fè 1 an nou toujou konsa, alèz konsa. Epi nou vin, li t ap fè uityèm nan menm lise ansanm avè m. Men li te maten, non, mwen te maten, li te aprèmidi. On lè m pase nan aprèmidi an, m souvan kou aprèmidi, jis m ka met kontwòl sou li, paske m gen objektif mwen klè nan tèt mwen, m bezwen atenn li. Bon, li poko admèt sa. Bon, kounya la, lè kounya la n vin pase uityèm, n al nan nevyèm kounya. Epi, Bondye pou mwen, li vin nan maten tou. E nan menm, anfèt, nou pase uityèm, n al nan nevyèm, nou vin nan menm klas. Ok, nou nan menm klas, epi, e toujou ap swiv kou ansanm, e chita, pafwa nou chita menm kote. Men, jiska mentnan, objektif lan, bon, sa k nan tèt mwen, e pa li k nan tèt li. M gen dwa pale byen pwòp, cheri, kòman w ye bebe, bagay sa yo, kou m pral touche, bon, l nève. E sèl moman l ka t ap joure m, vouzan pou ti gason pa pale avè m, m pa zanmi w, kote m rekonèt bagay, nou gentan fache. Konprann? Men avan lekòl relache, nou vin revye ankò. Se te toujou konsa. Men kraze a, l pa vle wè kraze a. Chak lè m vire sou bò kraze avè l, li ponpe. Kounye a la, m di kèt, jan m wè la, game nan mele nan men m. Men, epi gen plizyè lòt nèg k ap koze bagay sa yo, m te di a, se pa moun ki tèlman bagay konsa non, men li pa dat m ap bay, li pa janm bay, kounye a m di kèt, enben kounye a la, si e konsa, e fanm nan pou m bat pou m genyen, genlè se renmen pou m renmen a fi a dabò, paske m renmen kraze a ki te nan tèt mwen. Kòmsi al renmen pa li te nan tèt mwen, e moman kraze m te kraze, m t ap kraze m nan laj foli, se kraze sou kraze m te ye kounye a la, epi yon lè m chita nan klas ansanm avè l, nou chita nan menm ban. Kounye a la epi, pandan m pase men anba ban an, te gon pwofesè, m p ap janm bliye misye non, se rele Oramon, yon pwofesè fransè, m pwofite salye l. E kounye a la epi men m touche nan men l. So, menm moman m santi yon vibrasyon. M di kèt, kounye a la men m tou rete nan men l, l ap swiv rès kou an. Pwofesè a pale nou, li pase kòmsi sa pwofesè ap di a pase nan zòrèy goch, soti nan zòrèy dwat. Pou pandan m ap pale avè w la, m pa retni anyen nan sa pwofesè a t ap di pandan ke men m te nan men l. E kounye a li fin lache men. Men moman an la, m di, a bon, ok, fi sa se yon fi pou m gen. M kòmanse pale ansanm ak fi a, bagay, kounye a la, tout sa m di fi an, li pa vle. Li admèt kòmsi ap vire tounen, bagay sa yo. Kounye a la, epi m te gen yon kouzin mwen, m di, a, m renmen entèl wi. M renmen entèl, m wè l pa vle renmen ansanm avè m. Kòmsi menm moman m pa vle manje, m tonbe kriye. Tout pou fi a ka konprann mwen, bagay sa. Kounye a la, egzakteman. Damou san poko renmen. Egzak. Men vin 12 janvye, 12 janvye 2016, je crois. Wi. Kounye a la, se te anivèsè l. Kounye a la, epi li di m konsa, lè a n te abite Gérald Bataille, li di konsa, men, li gen yon bagay li pral vote ale. Men m te gentan gen randevou avè l pou l ban m repons. Si e pozitif, m di m pa nan bagay konsa, m gentan gen tout tan sa ap pale ansanm avè w. Ok, m pa nan bagay w ap Men o total, konbyen tan w te fè ap pale avè l? E se te gon, m pa, se te pa gon 4 ou 5 jou afile. Men tout sa kòmsi, e tout avan sa yo, bon jou koze a m fè l de, m kwè se lendi. Non, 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 ant vandredi. Kounye a la, vin nan rès wikenn nan, n pa tèlman wè, pase n abite nou prèske menm kote. Se prèske lè n al lekòl nou wè, pase sè a gentan kòmanse sou men l. Kounye a l vin pa ka wè ankò. Se prèske lè lekòl la nou wè, kounye a la lendi, e lendi a m bon aksantye sou fi a. Ok, repons lan, li di m konsa, nan madi pou l ban m repons lan, m jwenn avè l nan maten, li di m nan aprèmidi l ap ban m repons lan. Ki se nan jou madi sa, 12 janvye a te tonbe yon jou madi si m pa twonpe m, pa t gen lekòl jou sa. Pase akoz de katastwòf natirèl la ki te pase a, yo vin pa t fè lekòl jou sa. Kounye a, madi a, li di m l ap ban m repons nan aprèmidi. Mwen a m di, a m pa nan bagay konsa, w ap pede di m w ap ban m repons. Si w ap di m non, di m non, ban m repons definitivman pou m konnen, men m retire w nan lespri m pou m fè yon lòt game. Li di, a non, bagay, l ap ban m repons nan aprèmidi. Kounye a nan aprèmidi, m kraze avè l, li di m konsa l pral yon zòn ti plas Kazo, l pral mennen yon bagay ki ka yon 2 a 3 kilomèt. L di m nou pral pran, li gen 10 goud nan men l, li di nou pral pran machin, e li di m kenbe 5 goud sa, 5 goud sa pou li, nou pral pran machin, epi pou lè n ap tounen, nou ka fè ti rès wout la. M di non, m pa nan bagay konsa, nou pral apye. Sa ki bagay, ki foli machin ki la? N ap pral apye. Si n ka tounen apye, n ka ale apye tou. Omwen lè n ap tounen, n ka tounen nan machin, sa depan. Kounye a la, epi m di, mwen men tout sa e espas m ap kreye pou m pale. Pou ka gen plis tan nan men w. Egzakteman. Kounye a pandan n prale konsa, l ta de sachè nan men l, m pot youn, li pot youn, pandan n ap pale bagay, n ap pale, n ap pale, n ap pale bagay sa yo. Men l di m wi a, m pa konprann sa. Bon, kounye a lè n pral rive kot, kote moun li prale a, m di, talè, alafen, ou pa deside non, ou pa di m sa w deside. M dan, ou pa di m sa w deside non, pase mwen menm, e premye sa, fwa sa rive, m fè tout tan sa ap pale a yon moun mwen menm. Pase 2 jou sa m fè konsantre sou a, m gen lòt bagay m te ka fè, m te ka konsantre sou etid mwen pou sa t ap itil mwen. L al di, o m di w wi, wi. Aah! Peyi kraze! Manje lakay mwen, mwen pou manje. Ah! M kontan, ah! Ah! Fèt m fèt. Kounye a la epi m di, ou di m wi? Ah, m di, men, pito w pa t di m wi sa. Men nan kè m gentan kontan, wi. Epi nou veye anwo, nou veye anba, li kole bouch li nan bouch mwen. Eeh! Jènjan e mwen k pou di w, bon, ou abitye renmen w konn kòman emosyon an degaje. E la etan nou tou kòmanse ansanm la, e depi lè sa a relasyon an kòmanse, men e pwoblèm ou konnen pwoblèm, fanmi pa t vrèman dakò nan laj sa a, lè sa e mwen ki te premye mennaj li, se mwen ki premye mennaj li, epi sè a te vin mekontan a sa, ban m esplike w byen. Sè a te nan enfimyè, a chak fwa l sot nan staj, li toujou pot prezèvatif pou mwen, paske l konnen m se yon jilèt. Kounye a la men pou l konnen m renmen a sè l. Se bagay yo te terib. Kounye a la epi nou vin ansanm, e sè a bay pwoblèm, nou mouri pou l, nou mouri pou l, nou, jiskaske nou wè n ka ofisyalize relasyon an, nou ofisyalize l epi. Men se kijan sè a te vin wè sa, lè l wè se bagay serye nou kanpe pou n fè? Monchè, nou te oblije, tout lè n gen 1, mwen wè. Se sou kèk mwa ou sou nou te gentan gen 1 an sè a vin konnen. Men n te vin di nou pa ansanm ankò, nou di nou kanpe dan nou di nou pa ansanm. Tout moun ki mande nou pa ansanm. Anba anba nou ansanm. Ya, relasyon nou rèd. Konprann? Relasyon nou rèd. Bon, jiska mentnan, but nou pral gen 6 an ansanm. Ya, nou la. N ap frape. Men, ann di nan tout renmen toujou gen difikilte. Èske pa rapò avèk domèn ke w ye a, sa pa konn rive kòmsi swa l ap fè jalouzi, ann pran pa egzanp tankou Nathalie, se yon moun ke w jwe trè souvan, gen yon pakèt lòt medam ankò ou toujou ap jwe ansanm avè yo, sitou pandan peryòd ou vin totalman vire Sendomeng lan, se yon lòt bagay tèt chaje. Èske sa pa konn rive kòmsi gen ti jalouzi l ap fè oubyen gen ti sispèk l ap sispèk ou, swa lè w ap sòti, oudimwens lè w vire ou gen dwa di w al fè yon videyo epi l pa menm wè videyo a vre? Sa k pase? Èske l pa konn ba w danje pou sa? Monchè nòmalman pa gen moun kòmsi k pa jalou a leksepsyon de mwen menm paske mwen m poko gen tan pou sa, m anvi kreye tan pou m fè jalouzi a m poko kapab. Ok. Sitou pou moun li gen nan menl lan tou, pou moun ou gen jijèm nan men w pa fè pou l pa jalouz. Ki moun wap ye? Konprann? So, li konn fè ti jalouzi, men sou sèl grenn moun Jooma pa janm fè jalouzi, se Nathalie. E lè Nathalie tap vin vwayaje, vin vè Turquie, te fè anviwon 15 jou lakay la, se ansanm avè m li te dòmi. Jooma pa gen okenn pwoblèm ansanm a sa. Èske w wè sa m di w la? Sa vle di l fè 15 jou ap dòmi menm kote avè w? Egzakteman. Epi Jooma tèt frèt? Tèt frèt, paske l gentan konn kiyès mwen ye, l konn kiyès Nathalie ye. Èske w wè sa m di w la? Sa vle di l fè w konfyans epi l fè Nathalie anpil kredi? Nòmal. Donk, nòmalman, nou pral, ann di a n ap atake yon lòt sijè la, paske nòmalman nou wè gen Nathalie ki, ann di, kite Sendomeng, pa sa? Li vin nan Turquie? Li te Ayiti? Ayiti, paske li Ayiti. Kòmsi li fè eskal. Li fè eskal, li fè 15 jou avè w, apre sa, li antre la Turquie. Men, kisa ki kòmsi, ann di li te vin la Turquie ansanm, avan w? Oubyen ansanm avè w? Nòmal, li te vin avan m. Se kisa kòmsi, bon, sa se yon kesyon m panse pèsonèlman m ta sipoze poze l, men se kisa ki pouse nou pou nou menm, kòmsi nou chwazi, ann di, m pa konnen si se touris nou vin fè, oubyen si se stabilize nou vin stabilize nou, kisa ki pouse nou kite Sendomeng epi antre nan peyi la Turquie? Nòmalman, kesyon sa li rete pèsonèl a Nathalie, se li menm sèl, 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 sèl ki ka reponn li. Paske mwen, m sipoze mwen pèsonèlman, m gen dwa fè yon rale sou li. Men kòmsi globalman enkli de mwen menm a Nathalie, m pap ka reponn kesyon sa. E ou menm pèsonèlman, poukisa w vin la Turquie? Nòmalman mwen te Repiblik Dominikèn e m just di banm fè yon eksperyans vwayaj. Ok, m deplase vè Repiblik Dominikèn e vin isi a. Èske jan m wè isi a e pa rapò a Repiblik Dominikèn? M santi m pi konfòtab isi a. Dayè Ewòp, dayè m antre Ewòp e Azi. Depi lekòl m ap etidye kontinan yo, epi de kontinan sa yo e kontinan m te renmen. Bon, m rete pre yo. E nòmal wi. Ou di ke ou remake kòmsi ou pi konfòtab la Turquie pa rapò avèk Repiblik Dominikèn. Se ki diferans kòmsi ou wè ki genyen reyèlman? Kisa, ki bagay ou genyen kòm, kòm m te ka di sa, kòm astis ki fè ou di ke la Turquie li menm li pi bon ke Repiblik Dominikèn? Ann di, Repiblik Dominikèn, E si m ap fè yon rale sou li, de, m lanse plizyè fwa kòmsi pou m legal, konplètman legal Repiblik Dominikèn, bon, se kòmsi e lave men siye atè m t ap fè. Chak mwa pou non bagay tcheke. M fè aplikasyon pou rezidans plizyè fwa, lè m konsilte lòt avoka m pi pwòch ansanm avè yo di m, non, pa, se jan m panse a pa konsa, fò m fè nenpòt 3 zan ap viv, pil bagay, detay. Bon, m wè e lajan m ap pèdi, bon, m di non. M gentan fè eksperyans kòmsi kreye biznis. E mwen konn kòmsi pa bliye e kreye yon biznis anba se kominote ayisyèn nan m ap plis vize. Men si toutfwa imigrasyon nan lari tout lasent jounen, ki m pa m pap vrèman fè pwofi, donk m di a ban m fè yon bat zèl mwen, ban m fè yon ti ekate. Ok. Men èske w panse w pral stabilize w pandan yon bon bout tan nan peyi Latiki? Bon, n ap panse sou sa. Men, sèl sa m konnen, mil e mil fwa, m pi bon kote m ye a, ki anba. Paske gen yon pakèt nèg, e kouri y ap pede kouri anba, mwen pa nan bagay sa. Kòmsi kiyès k ap kouri a egzakteman? Bon, nou pa pral sible moun, men ou anba. Mande yo, ou konnen yo pa se pa nan bagay la wi. Sa vle di mwen menm mwen la m tèt frèt, ou konn sa m di w la, manje jan m vle, m soti jan m vle, ok, m pa di m fè sa m vle, m al lakay mwen. Men lanmou m, kè m konekte lakay mwen Ayiti. Èske w konprann? Men la, m alèz tankou yon prens. Men èske w konnen tou gen anpil moun pandan dènye jou sa yo ki ap plenyen de la Turquie, gen, bon, m pa konnen si w te konekte ou t ap menm wè gen yon moun ki te rele nan radyo pou l t ap eksplike men kijan, men kijan vi a ye nan peyi la Turquie. Donk se fason l te prezante l la, se te parèt kòm se yon bagay ki ekstrèmman difisil. Bò isi a ou di ke ou menm kòmsi ou pi konfòtab. Se ki konsèy ou te kapab bay yon moun swa ki Sendomeng oubyen ann di ki Ayiti ki ta swete li menm antre nan peyi Latiki? A kisa l kapab atann li? Ki konsèy ou kapab ba li pa rapò avèk kantite de tan ke ou gentan gen an, analiz ou menm ou gentan fè sou peyi a? Nòmalman m pa gen anpil tan isi, men mwen pèsonèlman, m santi m plis konfòtab isi a. M pa pral di a ki Ayiti non, jamè m pap di yon bagay konsa. Paske Ayiti se lakay mwen brother, ok. M santi m plis konfòtab ki Repiblik Dominikèn, ok. M pa pral di yon moun vini, ok, m pa pral di w vini, jan l bon pou mwen an l gen dwa pa bon pou ou, ok. Ideyoloji m gen nan tèt mwen an e pa li w gen nan tèt ou, ou gen dwa wè m wè l bon pou mwen l pa bon pou ou, ok. Men si w vle w ka vin vizite, si l bon pou ou rete. Ok men mwen wè l plis avantaj mwen kòmsi prèske nan tout fòm pa rapò avèk e pa Ayiti non Repiblik Dominikèn pase Repiblik Dominikèn ou depanse chak jou E se ki ou dènye parèt mo w la ap ou di ansanm tonde avèk kò tout ou depanse ou depanse èske w konprann bò isi a li nètman diferan non sèlman ou depanse Repiblik Dominikèn san bezwen kòmsi ou epi ou depanse anpil tou ok men bò isi a a yon ti kras kòb gen nan men w ou fonksyone pi byen ou konprann sa vle di mwen menm plis pito m pa di lòt moun yo prefere pou yo prefere isi men menm jan ansanm avè m men mwen m plis prefere l dayè pou wè m pa abitye a fredi m ap fè fas a fredi ok men malgre sa sa pa ban m pwoblèm m plis konfòtab bò isi ok. Èske w wè bò isi a tou li, ann di, avantaj ou nan kòmsi domèn ou an? Kòmsi w pap gen pwoblèm pou toujou kontinye menm stil biznis ou, fè videyo? Dayè nòmalman m fè biznis, non sèlman m fè biznis an liy, sa vle di nenpòt kote m deplase, whatever kote m ye nan mond lan, biznis mwen avè m. Ok, epi m ap ka toujou move, m ap toujou fè videyo, m toujou fè videyo pandan m isi a, e san pwoblèm, epi m wè li plis, li plis, l ap plis. Li plis nan avantaj mwen isi pa rapò anba paske depans yo mwens ok ann di si m Repiblik Dominikèn map depanse ann di si map depanse 500 dola pa mwa bò isi a apèn se ka yon 150 dola selon eksperyans mwen sa m viv e pa sa moun di m sa m viv e pa m pa di l pou m kòmsi Jimmy tande sa pou l vini tou non nan si l anvi vini li vini. Men papa m pa di anyen la pou moun vini sou konsyans mwen ok. E se ki mesaj ou tap bay kòmsi tout moun ki la Turquie e tout jèn ki la Turquie ki vin la Turquie swa pou travay pou yon demen miyò kisa ou kapab di yo paske gen anpil nan yo ki swa ki dekouraje swa ki vin jwenn yon reyalite ke yo pat atann ou konprann sa m di w lan E genyen ki menm di a yo menm yo pito rete Ayiti olye ke yo rete la Turquie. Se ki mesaj ou pou Ayisyen sa yo menm? M pa gen anyen m ka di yo. Fè sa n wè k ap bon pou nou. Ou konprann? Fè sa k ap bon pou nou. Pase gran timoun nou ye, nou konn si n pike n konnen e pike n pike. E si n kouche n konnen e kouche n kouche. Si nou kote l pa bon, Ok, ou ka toujou fè sa k nan lide w, sa k ap bon pou ou. So, bon, nou nan totalman di dènye, dènye pati pou nou tèmine ansanm avèk ti pale sa. Men gen yon dènye grenn kesyon ki yon ti jan trè trè frajil. So, m pa konnen kijan ou menm pèsonèlman ou pral pran l. Men nan dènye videyo, ann di Izo Village de Dieu an, ok, nou remake ou te fè yon kòmantè, ok, donk n ap mete l sou ekran la pou moun yo ka wè kòmantè ou te fè a. Ok, se kòman ou menm ou wè Izo Village de Dieu nan sosyete a? M wè l menm jan ansanm avèk tout moun. Ok, m wè l menm jan ansanm ak tout moun. Byen ke l pa entegre nan sosyete a menm jan ak tout moun, men m wè l menm jan ak tout moun, ok. E m kòmante nan tèks lan, se yon bèl tèks li ye, li rive sou mwen, ok. E m konsevwa tèks lan tankou e nenpòt moun ke m te fè yon tèks. M pa bezwen konn moun nan pa konnen l, depi sa l fè a li travèse m, m ap toujou reyaji vè li menm. Ok, si le fo m te gen dwa poste tèks lan pou plis moun tande l. Paske sa misye di la nan tèks yo, si w gen yon pakèt lojik ladan l, si w pran, si w moun ki gen bon sans, w ap konprann. Ok, e pou rezon sa m kòmante, ok. Men èske sa vle di tou kòmkwa fason misye ap viv la, aksyon ke l ap mennen yo nan yon sans ou ta sipòte yo? Vi ke w renmen stil mizik li fè, ann di w se yon fanatik li, si m pa twonpe m. E, nòmalman, si m ap bay yon tò, M pa pral bay tò ansanm avèk Izo, whatever lòt moun ki kòmsi ki, ki. Ki pot zam. Ki pot zam. Ok. Tò a se a leta peyi m. M poko janm wè Izo poste yon fwa l vwayaje. M poko janm wè Izo poste yon fwa kòmsi li kòmsi gen yon konpayi li konn fè zam. Ok, se otorite nou yo ki pèmèt ke l genyen l. Kounye a la, si m pral bay yon tò, kiyès m pral bay tò? Ok? Sa e di, ann di, e si tout fwa pèp ayisyen gen bon sans, kòmsi y ap reflechi byen, y ap wè moun ki koupab lan pa Izo, men. Izo pou ryen nan tout sa k ap fèt la. Sa ka rive mwen menm, ann di, mwen elwanye m de kad sa, men pa pou di m pa t ka yon Izo. Tout kondisyon yo te prèske reyini pou m te yon Izo, wi. E poukwa pa plis ke Izo, wi. Men, ann di krent Bondye, krent lòt krent krentif mwen genyen, pèmèt ke m pa sa. E pa m JJM. Konsa Izo te ka JJM e plis ke JJM. E nan ka sa, kisa w vin panse kounye a de mizik Socrate la li menm, ki kòmsi ap pale ansanm avèk Izo, k ap kòmsi mande Izo fò l depoze zam ni? Ou konprann sa m di w lan? E ann di ou menm ou wè Izo kòm yon moun nòmal, men fason Socrate dekri Izo nan mizik lan vin parèt kòmsi li gon, kòman m te ka di sa? Li dekri misye kòm yon moun ke sosyete a pa vle. Men ou menm fason w dekri l la se kòmsi se yon moun nòmal. Èske sa ta vle di ke tèks Socrate ekri a ou kòmsi yon nan yon sans kont li? Ann di sa konsa. Ban m di w, e yon bagay m ta vrèman opine sou li. Bon, yn fwa ke m se yon melomàn, e m fè ti rapwòch sa. Men m pa yon espè nan sa. Pèmèt mwen di w sa. Men pa kont, e Socrate degaje fristrasyon l atravè tèks li a. Ok, men si yon moun ap fè lojik byen ap pran bon sans, Izo li menm, tout sa l di nan atravè tèks pa l yo, se son de lojik kòmsi, kòm ou viv yo, ou wè sa l di yo reyalite, kòm lè w fin tande Socrate, ou di oo ok, ni ou fin tande Izo, kòmsi ou mete yo sou balans lan, yo ekilibre. Pase, nòmalman, jan Socrate lage a, sa l di yo travèse w, li travèse m, m kòmante nan pa Socrate yo tou. Ok, tèks Socrate la travèse m, tèks Izo a travèse m. Sa vle di m antre de la. Sa vle di, men poutan e pa mwen ki pou ta di, moun ki vrèman antre de a, ok, m parèt antre de, men tout sa, tout tèks yo la, anvè, si n ap konprann byen, anvè Leta wi yo ye. Se sèl Leta peyi nou k ka di yon bagay ansanm a sa. Se sèl yo k ka di konsa, a, men sa y ap fè, men sa y ap fè. Men kounye a la, si Leta pa janm opine, byenke se nou k Leta a tou, fò nou opine, fòk nou opine, fò nou pwojekte sa tou pou l al plis pi lwen. Kòmsi pou l rive nan zòrèy Leta. Bon, byenke e pa rive l pa rive non, yo pa chwazi, yo pa chwazi pase alaksyon. Èske w wè sa m di w la? Yo pa chwazi pase alaksyon. Men si yo di y ap pase a laksyon monchè. Ayiti se youn nan peyi k ap pi dous nan mond lan selon mwen menm. E nan ka sa, kisa w panse nou menm jèn ki ann di gen tout peyi sa nan men nou, ok, nou menm jèn ki ap vini, kisa w panse nou ka mete ansanm pou nou fè e pou nou ta ranvèse sitiyasyon sa menm? Monchè, sa, li p ap lòt ke kòmsi tèt ansanm, solidarite. Pase daprè listwa, nou te pran endepandans nou nan solidarite, nan kòmsi si m ap di yon tèm ki pi bagay ki sa l te, se t ap nan tèt ansanm. Se nou menm Ayisyen ki pou met tèt ansanm pou di a men kisa nou vle epi pou n chwazi yon lidè pou n kòmsi klewonnen nan zòrèy lidè a di men sa nou vle, men sa nou vle epi pou swivi an fèt. Men si nou ap rete gade, di ok n ap tann Jaklen moute, Jaklen moute, Jaklen desann. Bon, m pa vle antre kò m twòp nan bagay sa yo. Ok, se sa m ka di an gwo. E yon dènye konsèy pou tout moun k ap swiv ou, tout jèn k ap swiv ou, ki mesaj pozitif ou kapab veyikile yo nan yon sans kòmsi pou yo pa entegre nan banditism, pou jan l ap evolye nan sosyete ayisyèn nan, se kisa w ka di yo pou ke nou sanse konkli ti pale sa n te gen ansanm avè w? Monchè, e. M pa pral opine sou bagay sa al di men kisa pou fè pou si m ap di moun nan pa rantre nan bandi fò m ka di men sa pou fè. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di kòmsi yo ka rantre nan bandi? M pa di yo ka rantre, m pa di yo pa ka rantre. Men, konsèy m ap pote pou chak grenn moun k ap swiv mwen, ki apèn ap swiv mwen, kwè nan tèt ou, vize objektif ou genyen an. Pa al koute sou sa moun ap di pou dekouraje w fè whatever sa w te gen pou fè a. Ok, ou ka toujou tande yon lòt moun k ap ba w yon konsèy, men pa al koute sou sa moun ap di, voye moun ap voye moute pou w pa aksantiye sou objektif ou. Men kòmsi al opine di moun pa al nan bandi, al nan bandi. Fanatik ou yo. Ebyen fanatik yo m renmen nou anpil, deplasman pap fè nou pa toujou enjoy nou, nap toujou jwenn pwodwi yo, e mwen konnen vi a mande sa, dèfwa fòk ou fè ti deplase pou fè plis eksperyans, bon sa toujou ap bay nèg pwoblèm, ok pou toujou fè plis eksperyans nan vi a, ke menm deplasman pap fè n pa toujou jwenn plezi, e m renmen nou anpil, menm jan n renmen m nan, sak renmen m yo I love you, sak pa renmen m yo te quiero ok map kontinye travay pou nou mèsi. Ey Blanc remèsye w.